Abòne! Videyo ap chofe! Pataje, voye yon fanmi, voye yon zanmi. Gon pakèt moun kap voye nan koze afè Dubai sa, mwen yo vle enkli yon pakèt atis ayisyen nou genyen nan koze al manje twalèt Dubai. Mwen menm, m pa pral voye monte e tampoko m pa pral diskite pou kenn moun, paske lè nou lè yo ta pral Dubai, m pat konn kisa yo t al regle ni m pat al ansanm avè yo. Men m pa pral sal non on moun tou, paske Dubai se yon lye touristik li ye, tout moun depi w gen kòb ou gen dwa pou w mete kòb ou nan mouda w pou w al Dubai epi pou w al pran plezi w. Sa se ou menm ki konn kisa w pral regle. Men sa ki atire atansyon m, mwen gon pakèt nan team Fedlame oubyen Fedlame yo kòman yo rele yo a, kè yo kòmanse sote. Genyen k ap di, oh Jezi, pa kite Fednaelle pale non, paske nou pa konn kisa l pral di. Gon seri menm k ap di Bondye fè Fednaelle pale non, pou nou ka konnen kisa Fednaelle t al regle Dubai. Humm men manchèt la, men sa m tap pale a m sonje epòk Fednaelle ale Dubai sa. M tèlman pran jouman sou rezo, m regrèt kont titok mwen an bloke pou nou te wè video ke m te fè, m sonje m te lage l sou youtube, al tcheke sou Wideline manman penmba pou nou wè kote m te fè yon video m te di Fednaelle pa al nan syèl se Dubai l ale. Yo te fawouche Lion. O si Lion pa t ap fè jalouzi, paske alepòk li menm a Lion te fèk kite. O si Lion pa t ap fè jalouzi, e Lion t ap Dubai tou. Kounye a, èske nou wè? Mwen m pa di Fednaelle t al manje twalèt Dubai non. Se pa sa m di, paske m pa t ansanm avè l. Men, sa k atire atansyon m, si Fednaelle t al Dubai ansanm avè Lion, yo pa t ap janm lonmen non l nan koze afè manje twalèt. Paske medam k al manje twalèt Dubai yo se seri de medam k al pwostitiye tèt yo. Si Fednaelle t al avèk mennaj li, yo t ap di konsa l te gon gason ansanm avè l li pa ta pral antre nan zak malonèt sa. Men kounye a pa gen moun ki konn kisa Fednaelle t al regle Dubai. Hehehey men zen. Èske nou tande? Lè nou te panse s on mal Bondye t ap fè sou pou Lion, ebyen s on byen l te ye. Kounye a yo pa ka rele l pou l al rakonte sa l t al fè. Yo t ap fawouche Jenny Queen, di Jenny Queen pa t ale, kounye a yo pa ka rele l pou yo t al mande l kisa l t al fè. Kounye a kiyès y ap rele kay rakonte? Fednaelle. Mwen jiskensi m ap tann, pase m pa ta kwè Bondye ta kite atis ayisyen nou yo ta tonbe nan koze sa pou pwoblèm nou gen sou do nou, kounye a pou nou ta gen manjeuse de kaka nan peyi a ankò. Jezi fè Fednaelle pale wi senyè mwen m pa dil tal manje poupou non m konnen nou tanpri silvouplè mwen m se tann map tann pase m ta renmen tande kisak.